103, 18 me 2019, 216 ans depuis la confection de notre bicolore, 216 ans depuis la fondation de la nation, 216 ans depuis que nous, Haïtiens, avions promis de vivre libres, égaux et ensemble. Ensemble, nous avions juré de chercher le bien-être de tout un chacun. Ann nou renouvle sèman sa. Ann nou renouvle pwomès sa. Pour le drapeau, pour la patrie, mourir est beau. Ban m ri pito. Wi, fout kite m ri. Depi kilè nou kyè pou peyi? Depi kilè nou renmen drapo? Nou Ayisyen sèlman 2 jou nan ane a, premye janvye avèk 18 me. Nou met tèt ansanm sèlman lè pou n bay koudeta oubyen pou nou detwi yon pwochen nou. Le premier des Noirs, le Spartacus noir, furent l'ensemble des jolis noms accordés à ma personne pour ma bravoure, ma ténacité, mon engouement et plus précisément pour l'amour de mon pays. Jodi a n ap fete yon drapo nan ipokrizi. N ap fete l nan trayizon. N ap fete l nan demagoji. Li lè pou nou mete peyi a an priyorite. Li lè pou nou mete drapo a an priyorite. Li lè pou nou fyè ke nou se Ayisyen. Comme je disais un jour, je place ma considération dans mes concitoyens. Mes honneurs dans leur attachement, ma fortune. Je vous invite, chers compatriotes, à faire de même. Je vous invite à vous investir dans nos frères et sœurs en ce grand jour où nous célébrons la fête de notre si cher drapeau qu'est notre bicolore. Ansanm nou se yon fòs! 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 Que m'importe le jugement de la postérité, pourvu que je sauve mon pays. Le pays par-dessus de tout, tel était l'état d'âme, telle était la vision. Mais où est passée cette vision? Mwen menm, Dessalines, se peyi a ki te vin an premye plas, se nasyon an ki te priyorite m, se drapo a ki te misyon m. Wi, m te jwe de kan. Wi, m te travay pou Leclerc, men tout se te pou liberasyon peyi m. E ou menm? Wi, ou menm menm. Èske w ka di menm bagay la? Èske w met peyi a an premye? Èske w envesti nan frè ak sè w yo? Ki jan n fè ap fete yon drapo ki se senbòl libète ak senbòl linite, epi n ap viv tankou chen manje chen? Gade sa k ap pase anndan peyi n. Nou gen yon bann dirijan fatra, yo lage peyi n nan men sa m fè yo. Premye pèp nwa ki te lib, premye pèp nwa ki te souflete enperyalis yo, premye pèp nwa ki te reyisi yon soulèvman kapital. Tout bèl bagay sa yo efase nan istwa n. Paske nou tounen restavèk. Nou tounen souf nan tchou. Nou tounen ti grangou. E sa k pi mal la, nou menm retounen esklav. Frè ayisyen, sè ayisyèn yo, li lè pou n pran peyi nou, pou n respekte drapo nou. Se vre, nou tout nou se Ayisyen, men nou pa panse ak peyi nou. Jounen jodi a, nou gen yon sèl misyon. Ke mwen menm Desalin, m ap pase nou lòd pou nou pran desten nou an men. Paske si n pa pran desten nou an men, tout bèl istwa nou gen pou pase kouwè ti jwèt ti tato, jwèt ti makak. Alò, m ap pase kòn nan avèk sè mwen. Que c'est triste de voir mon pays en ruine aujourd'hui. que c'est triste de voir notre pays détruit de par nous-mêmes. Que c'est triste de voir la plupart des femmes haïtiennes oublient qu'elles sont des combattantes, qu'elles sont des soldates et des survécues. Mwen menm Grann Toya, matant Desalin. Aprè sa m te fin fè lakrent a Pyero, mwen panse fanm jounen jodi yo, yo t ap swiv egzanp mwen. Mwen panse fanm jounen jodi yo, yo t ap rete yon gid pou mari yo ak konfrè yo. Men nou tout, nou tonbe lan fenomèn chak koukouj klere boul je yo. Nou tonbe lan fenomèn pa m se pa m, pa m se pa pa w. Kote fanm vanyan parèy mwen yo? Kote fanm brav mwen yo? Fanm kreyòl mwen yo, li lè, li tan pou nou pran desten nou lan men. Li lè, li tan pou nou fè m fyè. Se poutèt sa m vle tout fanm kreyòl mwen yo repete avè m. Nou menm fanm, nou jire pou nou mete peyi nou, drapo nou, premye plas nan lavi nou. It's too high. Haïti, pays des braves, pays des résignés, pays des patriotes. Moi, Capo à la mort, j'étais l'un de ces patriotes. J'ai lutté avec honneur, avec bravoure, pour qu'un jour, les Haïtiens puissent célébrer une nation libre, indépendante et autonome. Pour qu'un jour, le nom d'Haïti puisse agir sur n'importe quelle autre nation, grande puissance ou pas. Ta sanble rèv sa se te yon kochma. Ta sanble ke batay sa t ap mennen se pa t pou Ayisyen. Ta sanble pa gen Ayisyen ankò, men Ayipòch, Ayisyen san kolòn vètebral. Nou se yon peyi, nou se yon drapo, nou gen yon peyi, ann respekte l, ann repete aprè m. Drapo n se nou! Drapo n se nou! Drapo n se nou! Nou se drapo n! Marie-Jeanne, tel est mon nom. Un nom de gloire, un nom de brave, un nom à nul autre pareil. Car ce nom servait d'excitation aux soldats de la Crête à Pierrot. Marie-Jeanne, la torpeur de l'armée de l'éclair, la femme inconnue, bien connue de l'armée française. J'avais tout à perdre et rien à gagner, sinon l'indépendance de ce si beau pays. Un rêve sans précédent, un cauchemar à éviter. Se byen domaj kochma sa mete pat li sou tout Ayisyen. Kochma sa! Ha! Kochma sa mete sele l nan rèv tout Ayisyen. Nou reveye nou pou nou ka konprann ki sa k pral pase la. Reveye nou pou nou kapab pran peyi nou an men. Reveye nou pou nou avanse. Reveye nou pou nou wè nan ki eta peyi nou an ye. Je m'appelle Suzanne Belair. connue sous le nom de Sanité Bel Air. En juillet 1802, mon mari, Charles Belair et moi avions pris les armes contre Leclerc dans les montagnes de Ferrette. C'était un moment de gloire, d'honneur et de fierté de combattre pour l'indépendance de mon pays et être prête à donner ma vie. Mon mari à mes côtés, nous étions invincibles. Tout popilasyon Ferrette la te swiv nou. Nou goumen jiskaske nou genyen batay la. Men nou pa t rete la. Paske nou konnen ke genyen yon batay se pa genyen yon gè. Malgre ke yo te arete chèf nou Tousen, nou pa t dekouraje. Nou te kontinye goumen, nou kontinye avanse. Men tout bagay sa yo te posib paske nou te mete tèt nou ansanm antank Ayisyen. Paske se pa t enterè pèsonèl pa nou ke nou te wè. Men nou t ap chèche enterè tout yon nasyon, enterè chak grenn fanm, chak grenn gason. Leve kanpe Ayisyen! Sispann gad tèt nou, tout koukouy klere pou je nou. Gade enterè pèp nou, gade enterè tout nasyon nou. Jurons de combattre jusqu'au dernier soupir pour l'indépendance de notre pays. Ceci était un serment fait pour libérer Haïti des griffes des impérialistes, des griffes des exploiteurs et des faux amis. Un serment respecté par tous dans mon époque. Un serment oublié aujourd'hui. Un serment qui en a besoin d'un renouvellement et d'une nouvelle orientation. Yon oryantasyon ke mwen menm Bwayo Tonè te pran pou n te retire peyi sa a nan esklavaj. Men jounen jodi an, nou vann li pou n ka gen relasyon avèk blan. An nou reachte peyi a menm jan nou te vann li pou moso manje a. E fwa sa a, n ap jire devan tout nasyon e devan Bondye ke n ap batay pou ke nou ini nou jiska la viktwa final. Ann rete soude. Se pou sa, m ap mande nou mete vwa nou ak vwa pa m pou n mande, kote lajan Petwo Karibe a? Kote lajan Petwo Karibe a? Kote lajan Petwo Karibe a? Je suis Haïti, votre souffrante mère, le bouc émissaire de vos sottises, la soi-disant cause de toutes vos douleurs, l'ennemi de vos cauchemars. Je suis ici aujourd'hui pour vous rappeler la promesse à mon égard, pour vous rappeler la définition du drapeau de peuple. N ap selebre drapo n jounen jodi a. Èske n konnen sa k rele yon drapo yon pèp vre? Èske nou pare pou n selebre drapo ble e wouj sa a? Èske nou se Ayisyen sèlman nan moman sa yo? Pitit mwen yo, tanpri, ann moutre m ke nou se Ayisyen chak jou. Ann moutre m se drapo n se nou menm, nou menm nou se drapo n. Timoun mwen yo bezwen ankadreman pi gran pase yo. Granmoun nou yo bezwen gid pi piti pase yo. Frè ak sè k bò kote yo la bezwen respè ak linyon. Mwen menm, manman nou Ayiti, mwen bezwen lanmou nou tout. Konsa, nou va selebre yon drapo san ipokrizi. Konsa, nou va di ke nou se yon nasyon. Konsa, n va kenbe drapo nou tout kote nou pase. Ayiti se nou! Ayiti se nou! Nou se Ayiti! Nou se Ayiti! Drapo n se fyète n! Drapo n se fyète n! Nou se fyète drapo n! Nou se fyète drapo n! Tanpri pitit mwen yo, ba manman Ayiti yon chans, yon chans pou m ka viv ankò. Yes, se te Kalbas Gran Dyòl, n ap mande pou aplodi ankò yon fwa Kalbas Gran Dyòl avèk Héros de l'Indépendance yo. Mèsi bokou tout moun ki t ap swiv. E Rara Bèl Pozè apwoche. Écho des jeunes, Écho des jeunes, Écho des jeunes, Écho des jeunes, Écho des jeunes. An nou aplodi yo, an nou aplodi yo pou mwen silvouplè. Zesty, Zesty, stay with daddy, okay? Ay, ay!